se pa jès timoun piti yo ye. An pou n rive la, chak moun yon grimas, yon grimas. Eseye konprann mwen tou, cheri, m pa ka rantre nan lakou an. Kòman m pral konprann ou la? So ki pwoblèm ou gen nan lakou a? Ou gen nèg anndan lakou a? Non, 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 se pa sa. Ou gen nèg anndan lakou a? Dezigwal. Pa rele m. Cheri, m pale w. Pa rele m. Cheri wi. W ap kite m pou kont mwen? Mezanmi, nan kisa m pran la? E pa bagay yo chavire nan men m? Hey! Sa va, Katiana? Ou pa la sou les choses la pitit. Bondye fè m kwaze avè w la. Sa w gen ankò? Bagay granmoun sa pi rèd. Bagay yo chavire. A kiyès ankò, a granmoun nan toujou? Ou pa konnen cheri, Dezigwal ki pral mennen m kay tonton l. Ah. Wouyy bagay yo twòp pou mwen, tèt mwen ap eksploze Faby. Oh my God. Ou pa ale, anben ou pa kontan? Men kiyès ki lakay tonton Dezigwal la menm? Kiyès sa? Mwen di. Granmoun nan, pè Devilòm. Epi devine kiyès ankò ki tonton Dezigwal? Zanmi Boyo. Zanmi Devilòm nan ki se mwen. Sa w ap di m la Katiana? Kisa w fè? Kisa w fè? Kisa w fè? Di m kisa w fè? Yo melanje, yo vire. Mesye pitit gad kote w foure tèt ou nan yon bagay pitit ki pa menm bon pou ou, ki twò gwo pou ou. Kisa w fè? W ale di m nan. Faby, nan moman la m pa wè kisa pou m panse. Oh, m degaje m avèk ti jennonm nan, m deplase. Sa w fè ansanm avè l? Men di m sa w fè a Dezigwal. Kisa w fè? Kisa w ba li? Ki may ou ba li? Diskisyon avè m lè m di l m pa p rantre la. Ou konnen bagay sa yo, l fè Ou ba l may? Diskisyon. Monchè, yonn nan pwoblèm ki fè m vin plis ap pale avè w la, se jeneral yo bay pou Dezigwal la, li fè yon bagay. Lòtrejou, misye mete m chita, li di m konsa ke li pral marye. M pa reponn a maryaj li. Nèg la granmoun, li kòmanse antre nan laj, l ap travay, li ka marye. M pa gen pwoblèm sa. Men pwoblèm ke m genyen, se lè li mete m chita, l ap prezante m fanm nan. Mwen menm a Devilòm nou chita, n ap tann fanm nan pou nou fè konèsasyon. Ou konnen, anojou, m pa janm wè Dezigwal la. M pa konn si w wè l bon anba mwen. Monchè, pandan m t ap monte a, m te wè misye t ap konpè so pran mwen. Men m panse l pa t vin kote w tou wi. Ki fanm? An palan de sa, ki fanm misye ye a k ap vin kote w? Gad yon kesyon bon, jan m ap fè konn ki fanm? Bon m di w m pa konn ki moun, se m chita m ap tann pou m al fè konvèsasyon nou, epi m pa janm wè l. Ou pa janm wè fanm nan? M pa janm wè fanm ni Dezigwal. M pa konn si Dezigwal moun men si Javi. Bon, mwen menm, m pa ka di anyen de bagay fanm, bagay koze bagay fanm a gason papa mwen menm m pa rantre nan bagay sa. M pa rantre nan bagay Dezigwal avè fanm nan. M pa konn anyen, m pa konn anyen nan bagay sa. Kòm li di l ap prezante w li tann. Bonswa Faby. Bonswa. Kouman Ki bò vant men nan la a? Bon, n ap mache. Mwen sonje kèk bagay m bezwen konnen m te pran lari a. Pandan de kisa ou vle pale? Bon, petèt m pa konn. Ah, tande non, ou p ap chita? Ap pran bon sistèm la toujou, m pa konn. Ah, ok, ban m avanse. Ban m ouvè sa pou pa twò sal, nou pa chita. Dezigwal, de kisa ou vle pale? Bon, ou konn Katiana se zanmi w, pa vre? Ya, se zanmi m li ye. Sa k pase? Sa k pase, gen de bagay m pa fin konprann yo. Paske m konnen se zanmi m ou ye, donk m oblije vin kote w. Ou wè m pa al kote lòt moun. Paske ou konnen nan tonton an la, moun sa yo ap sere w manje, men yo p ap sere w pawòl. Ok? Gen de bagay k ap m tande, men yo fè m mal. Yo fè m mal anpil. Se Katiana. Lotrejou, e kan m te ka di sa, lotrejou, m te gen randevou avè l pou m te mennen l kot tonton. Men okoudwout, pandan m ap vin avè l, m pa konnen di wi, pa met men nan sa l pa koutime bagay. Ok, li voye dòd l ale. M konnen se zanmi l ye. M ta renmen w eksplike m kiyès ki Katiana. Oh! Mezanmi, Dezigwal! M pa manman Katiana, m pa papa Katiana. Mwen senp yon zanmi pou Katiana. Mwen jis, Katiana zanmi mwen ak Katiana nou zanmi. Mwen pa konn anyen, anyen, ryen ditou de Katiana. Mwen senp zanmi avè l. Mwen pa konn anyen sa k ap pase l. M pa konn anyen sa k ap pase nan vi l. M pa konnen. Faby. Yeah. Faby. Pa swete ban m manti. Paske zanmi m ye. Ki enterè? Bon, m pa konnen. Epi w ap di sa. Bon, m pa konn moun nan, li pa. Ok, ou byen konnen Katiana pa sè m, ou byen di Katiana se zanmi m. Katiana pa sè m, li pa manman, li pa anyen pou mwen. Li senp yon zanmi. Talè, talè. M pa konn anyen de li. Faby, talè. Sa ka toujou rive, moun nan gen dwa li pa sè w, li pa kouzin ou, men yon zanmi. Antouka, m pa konn anyen. M pa konn anyen. M pa konn anyen de Katiana. Vye fanm k ap twonpe mari n achte yo. Fanm k ap pran pòz yo sensè menm Evelyne yo pa ye n achte yo. Vye fanm k ap voye chat bay nèg n achte yo. N achte yo. Avèk kiyès mwen ye la? Gadon koze. Kote moun bwè nan peyi sa yo? Enben dlo sa, enben di l si l mouye w, l mouye w. Imajine w, se pandan nou wè m ap travèse wout lan, se lè sa nou wè nou ka chante chante nou an. Ou pa wè se achte n ap achte, achte n ap achte. Sèlman de timoun sanriyèl la wi. Nou sou moun nan. Dirèktan m ap pase an, se lè sa nou wè nou ka chante. Ban m di w, èske lapli sa mouye w menm? Gade yo tou santi si wi. Nou santi si. Ou tou santi twonpe tou ou menm, ou pa remake twonpe? Nou konnen, e pa premye fwa nou wè m, nou konnen. Ok, nou konnen, ou konnen nou tou. Vye fanm k ap twonpe mari yo, n achte yo. Sèlman, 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 sèlman. Yo pran pòz yo gen yon sèl dede, se poutan se de. De dede yo gen, n achte yo. Kijan timoun yo fè konn bagay sa mezanmi? De dede, de dede. Pwoblèm sou pwoblèm. Dezigwal men kounye a de timoun sa yo. Bagay dezigwal sa se tèt chaje men. Chak m chita pou kò men m ap reflechi ansanm ak kò la men dayè pa bliye dezigwal se patnè nou men fò n pot yon solisyon nan bagay sa men. Mwen menm m di w sa deja bagay dezigwal pa ka ba w pwoblèm baz. Kòmsi w pa ka pran chay moun met sou tèt ou. Ou pa ka pran chay moun met sou do frèm. Men si m te di misye men sou mal l ap ye. Men sou bon tout pale m pale nèg la nèg la kole la nan fanm granmoun nan l kole la nan fanm granmoun nan. Bon banm di w bagay byen. Ou rete la ou rantre ou pran tout pwoblèm pwoblèm dezigwal met sou ou. Ye kòmsi ou menm ou pa jèn jan ou pa gason. Kòman sa? Men ou pa janm prezante m pou di a etap men yon ti mennaj ou genyen oubyen men yon ti fanm ou renmen. M pa janm wè w di m bagay. Ou nan gason yo ou pa nan fanm? Di m non. Monchè zanmi m m gen pwojè sa a men. Men ou konnen men pito nou mize nou pote bon nouvèl. Tè m di w bagay. Voup m kou al prezante w yon ti fanm. Epi demen si Dye ve, pou fè tout tan w ap pale, monchè, m pa fanm sa pase si, fanm sa pase la. Se bagay dezigwal la m pa vle rive. Men se pa paske m pa gen pwojè a non, e moun nan la. Sa m dakò. Se swiv m ap swiv, lè fini pou n antre men. Ou pa bezwen pè, tout bagay sou kontwòl. E lè m wè li p ap dezigwal non, se. Bagay yo byen, yo bèl poze men. E mwen byen petèt m ta kwaze avè l devan. Ok frè, n ap ale. An zen an wi. Ou tande w gen lafam. A fout dife pran ti. Pa nan rans non. Depi maten la je pran m ap kreve m poko wè pirèt mwen. E sa. Ay. Ooh Jezi. Nèg sa ka raje li, m ap fout kout li, m ap fout yon zong. Rete. Ah! Mezanmi! Pitan! Kòman w ye pa? Kòman w fè vini m pa konnen? Ah, m konnen m ap rele w m pa ka jwenn ou. Ah? Fi a, fi a te pran bagay la nan men w. Oh oh, kòman w fè gen telefòn ou bay vye fi telefòn? Eben, ou pa e pa ou mwen k ap fè manje. Lòt semèn te pran, men w konnen, depi w gon fi nan kay ki pa itil ou anyen, se fè, fè, fè de grenn bagay pou dole. E pa vre, ou pa ka gen fi, ou sesi, ou sela, tout bagay se ou menm k ap fè. Kòman sa? Eben, konsa, jan w wè l la pitit mwen, se yon maswi fè m ap moute. E kote fi sa? Kòman w pa fè ou mete l deyò? Se non l k ap site mwen, tout bagay sa ou m fout deyò a, m ap debagaje. Kòm m pa ko wèl la, banm chita pou m tann li vini. Paske moun pa ka degoute konsa pou granmoun, pou ansanm avèk yon fi se ou k ap fè manje. Sa sa vle di? Kot istwa sa soti? Ou vini m pa konn si w ap vini. Oh oh! Sa sanble l cho. Kounyè la, kèk vye nèg li mennen la vin kraze vye chèz la la wi. Se sa. M pa konnen, m nan lari tout tan. Mezanmi piga m. Li salòp epi pou w rete avè l. Jan w wè l la. Ou mèt ret ansanm avèk pitit ou fini. Se manman w ki lakòz. M te esplike l. M te esplike manman w pwoblèm mwen. Pito te chèche yon fanm men ou pa ta pran yon salòp konsa. Men, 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 men. Jan w wè la, sa e pwòp li pwòp la. Gade sa chodye yon fanm ap sèvi. Pwòp li pwòp la. Mwen m gen rezon m pa t janm vin isit la manman. M gen rezon m. Paske fi sa mwen m pa vle wè l. Kote w soti ak chalè kabann ou vin kriye konsa. Ki relasyon?